Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap sipòte m sou rezo a, ki toujou ap ban m èd nou, ki pa janm dekouraje nan sa m ap fè yo. Kote nou wè an Ayiti, kote yon avyon debake, kote nou deja konnen bandi sa yo fin kraze peyi a, kote nou wè Izo avè Barbecue, nèg sa yo tounen sèl wa an Ayiti mezanmi. Ameriken oblije ale an Ayiti mezanmi pou y al mete yon fren nan bouda nèg sa yo. Si yo pa mete yon fren nan bouda nèg sa yo, yo pap janm ka rive bay Guy Philippe fè plas prezidan an Ayiti, paske nou deja konnen tout tan bandi sa yo ap fè kout bal nan peyi a, gen anpil moun ki blije yo sere anndan kay yo, yo pa ka soti pran lari, paske nou deja konnen pa ta gen yon moun ki ta renmen pran kout bal. Kote nou wè tout pèp la bezwen Guy Philippe moute sou pouvwa sa, paske pèp la bezwen Guy Philippe fè yon chanjman an Ayiti mezanmi, e se sa tout Ayisyen ap chache, paske pou yo wè si yo sispann avè sa kap pase an Ayiti yo mezanmi. Se pou sa gen anpil lòt peyi ki pa dakò, tankou lè nou pran egzanp sou Luis Abinader, Luis Abinader di li menm li pa twò renmen dosye de Guy Philippe, paske li pa fin renmen dosye de Guy Philippe, paske li konnen jan lap fè Ayisyen yo ap pase mizè nan Sendomeng, si Guy Philippe moute fè prezidan an Ayiti mezanmi, bagay yo pap dous pou Luis Abinader. Se pou sa nou wè gen anpil lòt peyi ki pa dakò de Guy Philippe, e pou sa nou wè gen anpil Ayisyen kap fè anpil batay pou Guy Philippe rive fè prezidan an Ayiti, menm si gen anpil moun ki te di Guy Philippe se yon ansyen gang li ye, se e pou sa wè gen anpil moun ki pa dakò, plis nou deja konnen Ayisyen yo ap travay e miyati de Guy Philippe, kote Guy Philippe kenbe zam yo nan men l mezanmi. Nou deja konnen tout tan yon moun abitye kenbe zam nan men w, toujou ap fè krim, gen anpil lòt peyi ki pap dakò, paske tout peyi yo, depi yon moun lage yon videyo sa moun nan te konn ap fè.